Rem Production. Sa pa chat anpil, ou konprann? M konprann sa cheri, men m toujou... Tonton, men li, tonton. Se sa w vin fè la? Tonton, men li. Koulye la, m voye w, se pa koulye, koulye la, sa avèk yon vye nèg ou vin pale. Koulye la, se nèg ou vin bay tout moun nan raje la. Sa piti sa gen la? Sa gen la? Sa gen, sa gen. Koulye la ki... Sa gen. Oh, pè, hey, hey. Vè kaka la m ap tire w wi, frè. Mano, mano. Respecte zam ou tande papa. Zam nan bay la tou, mano. Gade granmoun nan mesye. Gade jwe byen nou mesye. Wè, pwochèn fwa la ki pou fè lè m ap tire w tande papa. Epi ke, e pa mwen mwen pase devan. Nèg la gade zan, mwen mwen pase devan. Epi ti mwen t ap koze avè la. Men zenglen ale. Wè, wè. Wè sa w fè? Men koulye a la, men koulye a la, ou fè nèg manke rale 9 milimèt sou mwen. Wè, koulye a la, wè kisa w fè? Wè kisa w fè? Wè, manke rale sou mwen la tonton. Men li, wè sa li fè? Wè sa li fè? Wè sa li fè? E jwenn moun te jwenn ou, e jwenn moun te jwenn ou. Ou t ap fann ou anba kout bra, e jwenn moun te jwenn ou. Fè tenten. Fè tenten, e jwenn moun te jwenn ou. Sa m fè, m ap fann ou sèl kout bra la. Bondye beni w frè. Amèn pastè. Konnen Bondye renmen w anpil. Se vre. Se sa m ap mande w pou al nan legliz pou w ka al priye pou priye Bondye ba l glwa e pou w ka priye l egzalte pou ale jiskaske w ale nan tè pwomès ke l te fè nou an. M pa di m p ap fè sa men m poko gen tan kounye a. Kilè w ap gen tan frè m? Sa di deja nou rive nan dènye tan. M pa gen tan pou bagay sa yo, m pa gen tan pou bagay sa yo. Bon m pa gen pwoblèm men kisa w ap fè pou sa frè m? Sa di travay ou ka al travay men tout si w antre legliz w ap toujou al ka al travay, w ap toujou ka pran plezi men e pa nan fason sa yo. Se sa m di nan frè m. Ayiti, bèl peyi bagay sa yo, pou al priye Bondye, pou menm jan avè nou, bèl manman, òm de Dye. Bèl manman. Ayiti, ti jèn, frè m, mesye, priye mesye, kont Letènèl. M di yon moun, yo pa konn sa y ap fè a, malgre sa yo pa konn sa y ap fè a, men ba yo chans la, Bondye, ba yo dènye chans la. Manmi, manmi, fò ti kanpe m sou bagay chè. Ey, ti kanpe m chè. Kèt men. Mèsi Bondye. Monchè, m fatige nèg mesye, solèy la tèlman rèd. Bondye. Non, non, sa k gen non frè? Oh, antre la. Sa k pase menm? Nou koze. Oh, kòman sa anndan la? Ah, kote nou koze nou la, papa. E ou t ap tann la, mwen ba ou. Ah, ok. E sa k pase? Pa gen anyen? Non, pa gen anyen. Non, ou konnen depi ou pa kite, pa gen anyen. Non, m pa kite. Sa w di konsa? Non, monchè, pa gen anyen. Non, kòkò. M kite 1000 goud nan men w maten an, m leve granm bonè. Depi a 6 zè m leve la, m kite 1000 goud nan men w, di pa gen anyen. Sa w pa fè? Men w konn bagay yo chè, menn. 1000 goud pa ka achte anyen, frè. Kòman 1000 goud pa ka achte anyen? Epi w gen lè w pran alkòl avèk kòkò, m di w kite bagay sa kòkò. Antre legliz kòkò. Ou wè se sa manman m, wè manman m mouri. Se nou de a ki te nan kay la. A di, si toutfwa w ap fè bagay yo pa bon, m p ap dakò. A di, vire tounen m ap di w antre legliz. Ou wè se sa m, chemen sa m chwazi. A di, se sa k pa bon ou vle menm. Men frè m, ou konnen legliz la pa gen anyen kounye a. Li pa gen anyen, kòman sa di pa gen anyen kòkò? Monchè, konnen ti alkòl la de ou bwè monchè, w ap santi w alèz wi. An, se alkòl la ki pi bon pou ou? Wi monchè. Olye pou w chwazi legliz. Kòkò, wè sa w di a, m ap di manman. Wè ti frè m vre, m ap ba w konsèy, antre legliz. Sèl sa m di w, deyò a pa gen anyen tande kòkò. Mwen frè m men mwen te ou baz. Deyò a kounye a gen plezi kounye a. Se vre plezi a pou mwen m te nan plas ou. Lè wè m te nan laj ou. Wè lè m te nan laj ou, m pa t janm wè afè legliz te bon. E lè m wè jan m ka ale kounye a, m rantre legliz, m al priye Bondye, m fè plas mwen. A di m ta renmen w pou vin menm jan avè m pou fè plas ou, pou al jwenn Bondye kote l ye anlè a. A di si toutfwa ou ap fè sa k pa bon, li pa bon pou ou. M tande w, konnen gran frè m ou ye m pa ka derespekte w men deyò a gen plezi kounye a papa m pap gen lè m pap ka kite. Enben bon wè se kòm se sa w di men a volonte w m pap fòse w fè sa non a volonte w wap fè sa lè w wè bagay yo pa bon lè sa w wap Bon bon pastè yo si chanèl kounye a. E sa w di ki pastè wap chanèl bon pastè ki chanèl kanmenm wi men yo te di sa anpil moun ka vin fè anpil fo pwofèt ka vin fè fo temwanyaj a di ou ka toujou jwenn sa. Men m ap swete w ke mwen tout moun pa menm jan. Mwen menm, fò m moutre, fò m moutre ti nonm sa kiyès ki mwen menm. Fò m moutre l sa k mwen menm nan. Pase, ti nonm nan pa ka fin ap annwiye pitit mwen, kon fini rale bagay li a sou mwen. Bon, mwen menm, m ap moutre l sa k mwen menm nan. M ap moutre l sa k mwen menm nan. Manno! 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 Tonton! Gade ti nonm sa li menm li mèt la konsa ap rele li pa ka ouvè dan l pou l reponn. Bèt yo m t ap bay dlo dèyè a tonton. Bèt yo t ap bay dlo dèyè a? Wi tonton. Monchè, li gon kote nou prale. Paske ti nonm nan ki te rann mwen derespektan an, ti nonm ki te ranse avè m avan yè a, ki te rale bagay la sou mwen an, ti nonm sa fò m ba l yon leson. Wi tonton, n ap bay misye yon leson. Koulye a la nou pral sòti nou pral yon kote ou tande. Wi non mwen m dakò avèw tonton nou sipoze bay misye yon leson. Sa vle di fò n bay leson ou konprann. Tonton n ap bay misye e pa leson bay youpi non yon leson matematik n ap bay misye tonton. Fèmen dan w èske se fout leson sa m ap pale w. Ki de ki leson sa ap pale tonton. Ebyen men sa n ap fè. M ap pral avè w. Koulye a la lè m rive w a wè sa k pral fèt la. Epi fèmen dan w. Kote nou prale a ou p ap ka ouvè dan w pou w pale. Epi m pap ka di w anyen paske ou gon mòd lè yo di w yon bagay la ou pral di tout moun nan zòn nan sa. Non non m pap di moun sa non, wè m pap di moun sa non, sèl sèlman masokwèt m ap di sa tonton. Ki afè masokwèt w ap pale la? Yo fèk di w yon bagay kounye a w vin masokwèt ou a. Enben ok tonton. Enben nou prale lè w rive wa wè sa k pral fèt. E ki afè reziye w? Kenbe pou kò m tonton. Men m pa kwè m ap ka kenbe nèt non. Ki afè reziye w ap vin pale? M pa di moun yo sa jodi a non tonton men. De mo pi kwè etone sou dem sa. Anben m pa ka fouye pye m nan do w, m pa ka fouye pye m nan bèk ou. Kisa pou di moun nan? E se m te fouye di w bagay pou di moun. Ou menm pral pa sòti avè w wi. Yo fout di w kote nou prale w ap vin di konsa w bagay pou di moun. Kisa pou di moun nan? Frekan n ale. Epi lè w rive m di w konsa piga w pale. Si w pale sa se koze w. Sèlman e sa m di w depi w pale sa se koze w. Anben ann ale. Depi sou ou, depi sou ou, ou pa ka di m konsa ou chanje non. M chanje ki? Ou pa chanje monchè. Nan kay la menm jan avè w? Kò, sa w di la, m pa konn wè w. Ou p ap deside m kounya papa. Non monchè, wi gran frè m ye monchè, men si mwen verite a m ka di w monchè. M ap ba w konsèy pou deleside m kounya w ap deleside. Bon kounya. M pral, kòm m fatige la, m pral benyen, m pral pran yon ti ben la. A di, m ap tounen la bò zòn 8, 9 è. A di, Fò w jere sa tounen m tounen pou m jere bay, m ap kite w bagay sou tab la. Pa gen pwoblèm non. Enben dakò, bon m kite l la, m ap fè antre. Bon, konnen pa enèji a bagay sa yo, mèt retire la monchè. Non, rete mwen la, m ap pral bagay la, lè m sot byen m ap kite w. Pa gen pwoblèm, m ap mete atè a pou. Nèg la pran vye bagay vin mete sou chèz misye la. Pase bagay. Jan legliz gen move bagay konnya. Konnya nèg la e legliz la l chwazi. L ap koute chwe tou m konnen. Mwen te li m te kite bagay sa. Kite li pa fè menm jan avè m. Jan de yo gon kalte bèl ti fanm konnya. Depi w wè yo tèt ou pati. Okipe. Li ka pran. Kèt. Se ti dam nan te rele m la ankò menm. Chak tan, chak tan mesye. E mwen pou nan pil bagay ekri menm. M pa ka konn nan konsa avè moun nan non menm. Si pa vini la menm, si l pa rele m la ankò menm kilè m ap oblije ba l vag menm. M pa nan fè tchoul mouda fanm papa. Ti gason sa m sonje m konn wè la wi. Bon m al eseye mande m wè si m pa wè Rudy. Bonswa. Kòman w ye? Anfòm wi. Bon, yon bagay m ap mande w. Lòt nèg sa a ki fè w nan ansanm avè w la, mwen pa janm wè l ankò. Rudy. Ah ok. Gen kèk lè misye pa ban m baz la. M la depi avan yè men m pa janm wè misye menm. Se te di l gon bagay li ta pral regle pou manman l men depi jou a m tou pa wè misye menm. M al nan baz la m pa janm wè misye. Se pa vre m ap pase la m wè m pa ka wè. Tèt chaje. Bon m eseye rele misye m pa jwenn misye. Mwen menm tou m eseye rele l paske nou konn pale, mwen m pa ka jwenn li tou. M poko konn si m pa pral mande pou misye lakay li a non paske patnè m nèg la ye, m pa ka fè fil tan sa m pa wè misye. Fò m al kote misye. Ah, enben ok, enben jere sa, m ap rive pi devan. Wi, pa gen pwoblèm. Dakò. Ok. Kisa w frenk genyen? Lè w fout di w ann ale w ap vin bay la. Monchè ou konnen m pral kote a. Ou pa konnen m prèske bliye kote a. Mwen non moun tonton. Monchè, ou mon ti patnè. Hey! Kòman w ye la? Monchè, yon ti enfòmasyon m t ap mande w. Monchè, ou pa konn kay ougan Ti Pyè? Ougan Ti Pyè, monchè, m te vin la deja, m pa byen sonje. Malfektè, malfektè, malfektè. Kisa w konnen? Depi gen ougan tout malfektè, tonton. Sa w genyen? E m konn yon ougan anlè mòn nan la. E pa lè ou fin monte mòn nan, w ap fè yon bon ti mache ankò. Yon bon ti mache. W ap fè yon bon ti mache anlè, anlè. Ah, anben ok. Paske m te gentan, m te konn vin la deja. Bon, konn wè. Anben ok, pa gen pwoblèm. Tonton, mwen pa, si tonton, mwen panse e misye k bòkò a wi tonton. E jan m wè misye lèd la, epi lèd di bòkò a nwè wi tonton. Anben bon konnen. Peyi a di, tout moun ki te bo gason, tout vin lèd wi. Anben ann ale pou n prese pou n rive kote n ap rive a tande. Yo voye m chèche w.